depann de lè ou pral gade videyo sa, e pa bliye ke w sou manman penmba ki se Machann Zen Ayiti. Jodi a se mèkredi 7 jiyè 2021, enfòmasyon nou pote pou ou se konsènan gran pwen k ap domine aktyalite a, nou konnen l deja, se asasina prezidan peyi a, Jovenel Moïse lakay li menm maten mèkredi 7 jiyè a. Donk madanm li pran plizyè bal, rimè ap kouri fè kwè ke l mouri, enben li pa mouri selon donk rimè yo, paske nan yon pwen de près PM pou yon ti bout tan, Claude Joseph bay maten an, donk li konfime ke donk premyè dam nan li pa mouri. Premye minis Claude Joseph ki fè konnen l te reyini yon CSPN espesyal, donk li prezide yon konsèy minis alekstraòdinè e deklare etadsyèj nan tout peyi a. Li mande nasyon an tèt frèt e l mande tout sektè pou fè yon sèl nan moman an. E l deklare sitiyasyon an sou kontwòl. Premye minis AI an deklare prezidan an pap mouri san l pa jwenn jistis. Yo ka touye l, men yo pap ka touye lide l yo. E l kontinye pou l di, peyi nou vle konstwi a, se nan demokrasi pou n jwenn li, se pa nan asasine moun. E l mande tout fòs viv nasyon an pou akonpanye l pou kontinite Leta a. Asasen yo ap peye zak yo fè a, donk sa se deklarasyon PM pou yon ti bout tan. Byen avan ke n fè w tande Premye minis AI pou yon ti bout tan, Claude Joseph, enben genyen plizyè peyi ki reyaji swit ak asasina prezidan peyi a Jovenel Moïse, donk defen prezidan Jovenel Moïse. Mezon Blanch reyaji. Lè n pale w de Mezon Blanch, nou pale w de peyi Etazini ki kalifye mechan asasinay prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Pòtpawòl Palè Etazini an, Jen Psaki anonse li pral mete prezidan Etazini an Joe Biden okouran konsènan lanmò sila. Gen premye minis peyi Angletè a ki reyaji tou, li di l choke epi trè tris aprè l fin aprann nouvèl lanmò prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Boris Johnson ki kalifye zak sa kòm yon zak malonèt, lanse yon apèl pou l mande pèp la rete kalm pandan l pwofite prezante senpati l ak fanmi Moïse epi tout peyi a. Yon lòt bò, enfòmasyon yo fè kwè ke endividi ak zam anvayi kay senatè Moïse Jean Charles nan Taba. Donk li mande tout pitit Desalin ranfò nan vilaj la paske kòmando anvayi yo. Men nou rete sou tout rezèv, n ap gen pou n tounen sou enfòmasyon sa a. Tou prè nou an la, lakay vwazen an Repiblik Dominikèn, Prezidan Luis Abinader deja bay lòd pou fèmen fwontyè ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn swit ak asasina Prezidan Jovenel Moïse. Chèf leta dominiken an, li mobilize lame pou ranfòse siveyans militè sou fwontyè a e l deja konvoke an ijans kòmandan militè peyi l la pou analize mezi yo sipoze pran pa rapò avèk kriz peyi Dayiti an. Donk se tout Repiblik Dominikèn, lame, tout bagay la k ap mouv la pou wè ki desizyon y ap pran fas ak sitiyasyon peyi Dayiti a. E lòt bagay ankò ki pi terib, byen bonè nan maten an, nouvèl yo fè kwè imigrasyon t ap kouri dèyè Ayisyen nan de zòn tankou Punta Cana. Donk bagay yo ki konplike nan moman n ap pale la a, jan n te di w li a, nou pral fè w tande donk PM Claude Joseph ki t ap pale nan yon pwendpwès maten an pou plis detay. Ann koute l ansanm. Premye eleman enfòmasyon nou genyen ta fè nou konnen ke se yon gwoup moun ki t ap pale anglè ak espanyòl. Yo te genyen gwo zam fann fwa nan men yo ki touye prezidan repiblik la. Antanke chèf gouvènman ki toujou an fonksyon, mwen reyini maten an yon CSPN espesyal nan strik aplikasyon atik 149 konstitisyon an. Mwen fèk sot prezide yon konsèy minis alekstraòdinè, kote nou deside deklare etadsyèj sou tout peyi a. Mwen pataje lapenn madan prezidan an ki te twouve l ansanm ak li nan sware sa a. Mwen pataje lapenn pitit prezidan an ki se te yon priyorite pou mwen depi maten pou yo te an lye si. M ap mande popilasyon an pou gade kalm li. M ap fè apèl ak entèlijans pèp ayisyen an nan moman difisil sa a. Frè m ak sè m yo, nou konnen ki batay prezidan an t ap mennen. Nou konnen prezidan Jovenel Moïse se te yon nonm ki gen anpil kouraj. Tout moun, tout sektè nan peyi a dwe fè yon sèl pou kondane sa ki rive a. Pèp ayisyen, gade kalm nou, paske sitiyasyon an li sou kontwòl. Konsèy minis lan, nou reyini, jan n sot di l talè a, nan strik aplikasyon atik 149 la, pou n asire kontinwite Leta. Prezidan Jovenel Moïse p ap mouri san l pa jwenn jistis. Ou ka touye l, ou ka touye Prezidan Jovenel Moïse, men w p ap ka touye lide l yo. Sosyete nou swete a. Peyi nou vle konstwi a, se nan respè prensip ak jwèt demokrasi a pou nou rive jwenn. Se pa nan asasine yon moun ki genyen yon ideyoloji diferan ak ou. Mwen mande tout fòs viv nasyon an akonpanye nou nan batay la. Tout fòs viv nasyon an akonpanye nou nan kontinwite Leta a. Paske se demokrasi a, se repiblik la ki pou genyen. Fòs fè nwa yo, y ap pèdi kanmenm. Kou a fè peyi a mal. Kou a fè nasyon an mal. E kou sa a, lanmò sa a, li p ap rete san l pa pini. Ankò yon lòt fwa, senpati m ak fanmi, zanmi, alye Prezidan Jovenel Moïse. M ap remèsye CSPN nan ke m prezide jodi a, a lekstraòdinè, tout minis yo ki sou pye yo, sou de pye yo depi maten. Paske sa k pase a, fò n konprann li, otè, asasen Prezidan Jovenel Moïse yo, y ap peye sa yo fè a devan lajistis. Gade kalm nou, sekirite peyi a sou kontwòl, fòs viv nasyon an, an nou chache amoni, ann avanse ansanm pou peyi a pa sonbre dan le kawo. Mèsi tout moun.